Hello guys, kòman nou ye? So m pote yon lòt ti vlog pou nou ankò jodi a. La se mwen menm. So nou te au bord de la mer. Gad kijan lanmè a bèl timoun. Se yon bagay m tèlman renmen. Lanmè. M renmen lanmè anpil. M renmen koulè a, m renmen bote ki genyen sitou lè solèy la ap kouche sou lanmè a. La nou ka wè nou te sou yon bèl plaj a Punta Cana, staff la t ansanm. N ap gade sa se Alexandro, Ti Masèy, Walker. And yes, se mwen menm k ap fè ti zuzu, fè ti videyo, bay, m filme tèt mwen. Nou konnen, tout fanm parèy mwen konnen, tout fanm renmen fè sa. Mwen menm k ap fè ti stil, bay, m t ap fè ti videyo. Wi, e la, sa se mwen menm avan nou te sòti pou n al sou plaj la. So, m t ap fè yon ti danse. Timoun m pa konn danse non, men m renmen danse. Depi m tande mizik, fò m souke kò m. Paske mwen menm, m renmen mizik. Ay, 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 mizik la bon. Mizik la bon, mizik la bon, mizik la bon. An, gade m, gade yon bèl ti pitit, en. Bon, m pral met telefòn nan la pou m al trase kata kounya, timoun. Gade, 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 tchap. M pral met telefòn nan la, m mete l la, pap. Ey, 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 san bouda wi, senyè. Mezanmi, genlè e queen nan m pral fè prete m yon ti bouda. Taw. Ay, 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 m pa mal non, m pa twò mal ke sa, mezanmi, hein? M pa twò mal ke sa. Yeah, wi, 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 men. Si. Yeah, timoun, so, m te fè yon ti danse, epi, so, timoun, vlog yo pa an plas. Sa, se videyo avan, se te avan m t ale, so, sa e mwen menm avèk Sabine. Sabine genlè te sou la, yo, Samantha, so. Paske w konnen nou t ap fè yon jwèt pou chat. So, Sabine pèdi anpil, e m pèdi anpil tou. M al lakay mwen tou sou, menm, tout, menm queen nan te sou. La nou wè m ap fè je m bagay paske m te gen kèk ti sab lanmè te tonbe nan zye m. La e mwen menm avèk Sabine k ap fè ti plezi nou, k ap fè ti show off. N ap gade queen nan la ki fokis nan telefòn li. N ap regle afè l. La se mwen menm avèk Alexandro Robert, n ap gade, nou t ap fè yon ti jwèt ki rele Nous allons citer les noms des filles et des garçons, kòmansan, 3, 3, 1, 1, 1, 1. Mwen menm m te gentan pèdi, m pran chat pa m nan. So, kounya la, lòt timoun yo rete ap jwe, Robert, Walker, Ti Masè, kiyès ankò? Jenny Queen, si, ya, ki la ki kanpe. Timoun m pa fò nan vlog non, m pa fò. La ankò sa e mwen menm, m tèlman fè videyo, se filme m ap mache filme. Timoun m poko ka jwenn okazyon pou m prank queen nan pou nou. Paske ou konnen m pa ka pran Jenny konsa, Jenny twò entèlijan, twò smart. M eseye wi, chak lè m met telefòn nan yon jan pou m eseye prank li, m pa kapab timoun. M pa kapab, li gentan kenbe m, li gentan santi se yon prank m ap fè. Yeah, so timoun, se konsa nou t ap trip Punta Cana. Trip la te vrèman nice, so staff la t al pran plezi nou. Oh, se te, sa e lè nou te apèn rive a. Sa se mwen menm avèk Alexandro, m ap eseye fè yon ti videyo avèk nèg lèd la wi. Ou wè l ap ranje kò l, li pa vle. Hein? So, se konsa timoun, merci beaucoup. M swete nou like, abòne, pataje. Mwa, m renmen nou.